Woy, gade yon wikenn. Wikenn blanch nan men nou. Blanch? Blanch. Ah, lè blanch ankò. Bon, sa gen, bon, pa koton, koton. Mwen tole. Gade. Yon kras byè pa gen anyen, monchè. Sa n ap fè menm? Chè, mwen ta renmen nèg yo pa la, papa. Nèg yo konnen lè sa, fòk nou nan baz, monchè. M pa ba w manti, m pa gen anyen nan men m jodi a la menm. E nèg yo pou ta lage yon bagay nan men m wi, baz. E m ap fè yon ti tou la, depi nou pa wè pyès, pyès nèg parèt la, n ap pran lari a menm. Kote n prale? Si w fè yon bagay nan lari a menm. A monchè, nou pa ka pale de bagay, monchè. Parèt nou volè, papa. Wikenn nan kòmanse bèl nan men nou la. Kote w la, papa? Kote w la? Te di w sa, eh. Ah, m t ap pale de sa. Nan, e Sonson ki pral lage yon bagay nan men nou la, eh. A gen la, a gen la, mesye. A gen la, Johnson. Johnson Alimentos, nèg manba, eh. Yay, manba misye vin ban nou la, non? A gen la, a gen la. Yay, manba, a gen la. Ay, kowona deyò, ou lave m, ou lave non. Sa n ap fè nou poze la konsa la? Poze nan baz, yon wikenn san anyen, nou bouch, nou blanch. Blanch ou konnen. Li wè manba vin ban nou la. Wikenn san anyen. Blanch, blanch. Mwen pa jwe non. Oh la. E sa m konnen. Kèk manba misye pa ban nou la. Non papa, men. Bon nou san anyen, men. Se nou. A kisa pou m ouvè l la? A kisa m pral ouvè l? A kisa m pral ouvè l? Hein? A kisa m ouvè l? A men w. Sa yo pa bay non papa. Men misye ba nou byè epi li nan koka li menm. An nou konnen m pa bwè bagay sa, nou konnen m pa renmen. Ah monchè. Nou konnen nou renmen sa. Men a kisa nou ouvè sa? Ah men chak yon fason nou ouvè men se Ah monchè. Non men ouvè l nan don non men. Men m ap ouvè pa m nan adan. Non men pa m nan tou baz. A la kanpay wi. Non m ap ouvè, ban m ouvè pa w la pou, ban m ouvè pa w la pou. Ok. Ban m ouvè. Ban m kenbe. Sèlman konnen kon bagay, moun ki ouvè a fòk pran premye gout la. Ah monchè, monchè. Ah monchè. Non, kenbe, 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 kenbe. Ap fè la. Ah monchè, ou pa ka bwè nan men kowona deyò monchè. M pa kouche. Ah. Se pa sou son nou te jwenn jodi a baz. Monchè, Junior t ap pase blanch nan men nou. Wikenn nan rèd wi. Non, non, fò m ba nou baz, fò m tcheke nou nan baz. Nou konnen m pa. E sa m konnen. Misye pa yon fake non. Vwala. Nou konnen fò n pale tenten. Mwen menm e bal mwen renmen. Ban m klas mwen cheri. Ah, se pa yon bal, yon bal mesye. Paske w pa bon. Se gras a bal. Gras a bèl atis. Menm lè ou konn ba yo. Nou pa bezwen repete. Men mesye, men misye li bon wi. Alia, Alia, nèg sa ap depoze vokal men chantè prefere m. E Gracia li. Baz, Gracia pa dwe antre nan politik. Non, m pa renmen senatè a, depite a non, men chantè a, ti bat kò a. Men m pa renmen kidnapin nan tou. Ah, m pa pale bagay m pa konnen. Non, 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 m pa pale bagay m pa konnen. Èske m di l? Èske m di misye? Non, m pa pale bagay m pa konnen. M pa renmen tou, men èske m pa di l, m pa di l, m pa di l. M pa pale bagay m pa konnen. Men djaz sa, djaz sa, se yon bagay nòmal. An fè la menn. Mwen bwè monchè. Monchè. Fò m al pran yon ti bal. Ban m djaz mwen, ban m zenglen. Agela, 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 gade Max. Agela fake. Yo, fò lave men w. IBTV Johnson, sa gen. Agela, sa. Èske ou te lave men w? Sa gen kowona, pa gen kowona, non, nan bounen nan. Nèg ap fè disisyon avè m la, m di yo Gracia. Pa sanse, m pa nan men, non, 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 tande, kalm, tande. Se nèg ki toujou ap pale bagay. Men sa k fè, gad stil mwen, gad stil mwen pou wè. Men ki bagay kon, non pa konpa, m pa nan bagay sa papa. Ou vin la demonte pye w. Ou vin la demonte pye w. Byen, m pa nan bagay sa. Sa ki sa ye? M gon bagay pou la, m gon bagay pou la. Sa l ye? A mi son bagay, a mi son bagay. A mi son bagay pou l bwè. M gon bagay pou la. Mesye, sa k gen la menm? Ou gen mete lèd la, se pa Johnson ki parèt la. Sa fè m renmen wè, m renmen wè limyè a. Lage sa nan men w, lage sa nan men w piti. Non, mwen ak misye nou pa bwè bagay sa. Sa k genyen menm, sa n ap pale la mesye? Mesye, m pa p ba w manti. Talè, nèg yo ap fè lestomak yo, nou menm y ap kraze lestomak nou. Mwen gen lè nou gen, hein? Konpa l ye, n ap pale de new look. Non, m pa nan konpa. Nan kisa yo menm? Iben TV toujou ap pale de konpa. Wi, sa l ye. A pa menm Riben TV misye pa ka di Iben TV. E pa Iben. Wi. Oh mesye! Iben TV. Bay vag m pa nan konpa, m pa nan konpa, m pa nan bagay sa. Men kèk rapè yo. Patnè a wi, Wazilak. Oh mesye! Tande, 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 mesye. Rèn Dilak. Rèn Dilak. Iben ou konn patnè a. Patnè. Men gram. Mizik ki pral soti a. Men grav. Kilè mizik la soti? Talè, talè. Fanatik li ye? Fanatik rap mwen ye monchè. Ou renmen, ou renmen, ou renmen. E pa misye pa rele Wadilak, misye rele Kadilak, zanmi m. Kadilak. M pa manman l, m pa papa l. E se talè. On jèn. Si pa t gen kreyòl, ou t ap bèbè, wi. On jèn mwen ye. Ou menm ankò? Ou menm ankò? Nèg sòt la. Bon, ok, sa konpa fè pou ou? Ou sòt vre, wi. Sa konpa fè pou ou? Se konpa, alon konpa. Sa, ok. Sa bagay w ap di a. Kòman rele, kòman misye di bagay li a? Mwen tèlman dòmi m pa ka jwenn. Sa Wadilak la. Mesye. Èske se fanatik Wadilak ou ye? Ah, mwen fanatik. M fanatik tout bagay ki bon, men. Èske w renmen Wadilak? Anpil. Anpil. Yo te fè, m te marye. Bagay sa te bon. Epi menm non nou pa ka di. M pa konnen, m pa konnen, m pa manman papa, e patnè a mwen, men patnè a k pral sòti lendi la. Lendi 3 patnè. Lendi 3. China. China. Ak China. Ak China. Chi, patnè, patnè a. Misye te fè yon ti malad, apre sa l tounen, wi. Lachin? Lachin. Peyi, peyi, peyi. Sa misye pa fè? Moun kout yo, moun kout yo, ak kisa yo manje? Ak de ti bwa. Ti bwa, yeah. Chin, Chin, Lachin. Lachin, wi, patnè m nan pral sòti yon bagay la, lendi 3, cheri. Misye Chin li ye? Non. Kòman Chin nan? Ah, mesye, ah, m prale, mesye, m prale. Depi nou wè nou tou ap fè. Non, di sa w te vle di a. Brezil, Brezil pran gòl. Di sa w te vle di a. Tou ap pa, ah. E patnè a, mesye, patnè a. Yes. Long vi o wa, patnè, long vi o. Long vi o wa, long vi a la rèn. Pa pale ankò. Non, non, kè m fè m mal pou ou. Pa pale, men antoulèka, le 3, le 3 pa gen lòt moun. Eh, ou pa gen kaye nan machin ou an? Kisa, Pou plim, pou l ka mete l sou bouyon avan. Non, non, m di misye konsa. Jis, ou pa ka di l toujou? Bon, ban m non nèg a. Non, ou mèt ede l, ede l, ou mèt ede l. Chinwa! Misye ap pale de Wendy. Chinwa! Kòman? Wendy. Chinwa! Wendy, Wendy. Wendy. Wendy? Yeah. Oh, Wendy. Bon, ou konnen di yon nèg pa konnen. Ah, depi m di bese tèt ou, ou tou wè kiyès? Bese tèt ou. Ou pa konn anyen nan rap ou menm. Gon atis ki rele Bese tèt? Ah, misye sòt anpil. Lendi a jwe. Enben, lendi 3 la, w a di m kote w prale. Ok, pa gen pwoblèm. Lendi 3, w a wè kote w prale. Sa, sa, pa yon gra li. Bon, men m pa renmen sa non, men depi nou wè m nou toujou ap fawouche m. M renmen w anpil, cheri. Yo, e pa fòt mwen. M gen dwa pa konn, m gen dwa pa ka di l. M renmen w, cheri. M gen dwa pa ka di l. Si m pa ka di l, men wi, sa k pase? Max. E nèg sòt la, wi. Max, m renmen w pase madanm mwen. E paske w sòt. Gen zen nan la repiblik, li di. Gen zen. Si gen zen. Ki zen li ye? Misye, tande, tande. Ban m poze m pou m ka di. Ou konn DJ Dubaï la? Tout chamo a, DJ tout chamo a, nan kont a yon patnè la, mesye o. Tony Mix, tout chamo, e Tony Mix li ye. Tony Mix! Nan kont a yon lòm la, papa. A kiyès? E, kòman misye rele ankò? Kwom, e, e. Kiyès sa? Afom, Afom. Papa rap la, kòman misye rele? Papa rap la, Afom, Afom.